pa janm pran telefòn. Telefòn sone, li pa janm pran. Epi l di w kò, li di m jodi a l ap ban m lajan. Nan fèt Makaya sa, èske m ka pase fèt Makaya san lajan? Fèt Makaya pa ka rive m pase fèt Makaya san lajan. M pral lakay li mwen menm, m pral dèyè lajan, m pral wè mwen menm si misye p ap peye m. M pral pase Makaya san kòb pou moun, misye gen lè fou. Cheri, kot iPhone mwen ke ou t ap achte mwen? Ah, oh God, m konnen nèg tankou m pa ka ba w manti. Depi m di w yon bagay, ou konnen sa ap fèt, baby. Sa vle di, se patwon an la. Ou konprann? M konnen nou nan gwo travay. Tout bagay ou son patwon. Non, bon, m konnen m fè gwo travay, men nou bòs, men gen gwo deal nou fè, ou konprann? E ou konnen mwen m pa konn ba w manti, ou konn wè l deja. Depi m di w m ap chanje telefòn pou ou, ah, se deja tèt mwen. Moman fèt Makaya rive nèg la pa janm. Mwen sa fò chanje telefòn nan pou mwen. Ou pa kwè nan mwen cheri? Èske ou pa kwè nan mwen? M pa di m pa kwè nan ou men tout tan ban m pawòl. Cheri, depi m di w tout bagay ap rezoud, tout ap rezoud. Li pa gen tan. Pita menm m ka ba w sèvis cheri. Ah, ou wè kote misye ap byen pase? Ok cheri, m pral rive sou li. Cheri, tout bagay pral rezoud. Depi m di w yon bagay, nèg, ou konnen m pa abitye bay manti, pa gen manti nan sa. Sa k gen la, mesye dam? Oh! Bonswa, mesye. Atis pa e pa di m oh, m ap rele w nan telefòn, ou ban m randevou, Ah, monchè, kòman ou rele menn? M rele w nan telefòn, atis, konsa bagay yo ye. Nou konnen m t ap pale avè bebe a, men. Toujou ap ban m kòl, di m bagay, di m bagay, monchè. Atis pale avè m. Ou pale avè m, m tande w, pa gen pwoblèm. Genlè lajan m pral ba la. Ah, monchè, men. Telefòn nan pral achte. Hein. Sa e patwon lan? Non, patnè misye ye, men. M gon bagay m pral fè pou misye, men. Mwen epi pou wè, men, pwoblèm la. Atis, ou konnen w sot pale avè m la, se vre, men m bliye poze w yon ti kesyon an pandan m nan wout la m sonje l. Sa k pase la? Madanm ou? Mennaj mwen. Mennaj ou byen madanm ou? Pale avè m. Mennaj. Madanm ou? Mennaj ou, wi, madanm mwen. Bon, Enben m ap di w yon bagay atis. Kòm ou konnen pou makaya la, tout moun bezwen yon bèl ti fanm, bèl ti bagay pou pase makaya, pa vre? Bon, tout moun bezwen mwen, m gentan gen pa m nan. Enben mwen m poko genyen, depi m pa wè moun, m pa wè moun, m ap pase makaya fredi nan dada m. Ou konn ti bagay, ti bagay ou gen pou mwen an. Ou pa bezwen genyen l pou mwen ankò. Lè w genyen l, w a vin pran fanm nan nan men oubyen m a pase makaya avè l. Ou p ap dwe, w ap tou pa dwe m. Depi m pase makaya, w ap tou pa dwe m, tande. Ap pase la menm. Ap tou pa dwe m, baz. Padon betiz, mesye. Pa genyen, ou tou pa dwe m. Alon nèg dwe moun, moun ya kwè madanm moun yo pran pou lajan.